pase nan lavi sa. Fò pa fè zanmi konfyans. Mesye oh, gade manke vin kenbe m nan fatra mesye. De lè m pase m byen jwenn yon ti 50 reyal. Kimberly, kisa w pral aprann lè w fin lekòl? M pral aprann yon metye, ki metye? Men kijan patwon an revoke Jameson mesye? Moun ki pa vle travay. Sa m bay menm brother? Oh, sa gen la? Oh, man. Sa gen la? Oh, seye, sa k fèt? Mwen, m panse w t ap an reta wi, men nou respekte lè, papa. Oh, se yon moun konsa m ye, men mwen lè se lè, konsa m fonksyone. Nou bon Ayisyen wi, men nou moun ta sipoze fonksyone avè w menm. Monchè, rezon fè nou fè w vin la jodi a la, men, m te vle di w kòmsi, èske, kòmsi si nou ta bezwen fè yon travay, èske nou te ka itilize w kòmsi pou ta fè l pou nou? Bon, sa va depan de jan travay, ki sòt de travay. Non, menm jan w te ba nou sèvis avan yè a menm, gad kòman yo te pran telefòn nou menm, ou fè nou jwenn telefòn nan, jiskaske w arive tiye moun nan monchè. Si toutfwa n bezwen fè yon lòt mouvman konsa ankò menm. Èske w panse w ka ba nou sèvis la? M pa gen pwoblèm sa mesye, sèlman kach la sèlman, m pa gen pwoblèm m fè l. Enben pa gen pwoblèm, depi n gen misyon an n ap, depi n gen misyon an n ap tcheke w epi tou, tout bagay ap nòmal. Pa gen pwoblèm, paske m panse lè w rele m la, se yonn ou ta pral ban mwen la kounye a. Non monchè, nou pa ka vin sou nou konsa, brèf, fò n mande w anvan èske w ap toujou ba nou sèvis monchè. Enben mwen e sa m fè pou m viv mesye, e sa m fè pou m viv. Pa gen pwoblèm, si se sa w fè pou viv, m panse kounye a la, kòmsi nou pral itilize w kòmsa epi pou w ka ban nou sèvis. Pou w ka ba nou sèvis, pa gen pwoblèm frè. Bezwen fè yon aksyon konsa, n ap rele w, epi n ap jwenn sèvis nòmal. Pa gen pwoblèm frè, depi w gen sèvis sa ou mèt rele m, se sèlman kòb la sèlman, se kòb la m konnen avan. Se pou kòb. W ap jwenn kòb alèz. Enben, e sa m t ap di w menm. Enben, pa gen cho non men. Ou konnen nou pa prete kòb men. Pa gen pwoblèm. N ap fè. Enben, n ap ale. Respè. Ki mesye t ap frape pòt la? Bonswa. Oh, ou vin ankò? Ou vin travay? Vin travay. Antre, antre non. Fèmen. Kòkò pa la? Mwen pa konnen non. Li ka la anndan, m pa konnen. Papa! Woy Jezi! M tèlman santi m gen pwoblèm la, m pa konn kisa pou m fè. Depi avanyè m ap rele James sou telefòn, m pa jwenn li, m pa konn kisa pou m fè. E m konnen nan moman latristès, m al lakay li, m pa wè lòt kote m fè, m pa wè, m pa konn kisa pou m fè non. Ay! Papa wi. Wi. La madam ap rele w. Ki la madam? E sèvant la. Ah, Sisi. Wi. Sisi! Bonswa mesye James. Kòman w ye Sisi? Mwen byen wi. Bon? Anfòm e ou menm? Ou vini Sisi? M vini wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non Sisi. Bon, Sisi, kòm mwen te gentan di w tout travay. M te gentan di sa deja. M te di w tankou timoun yo gen pa de lè, gen kèk manje yo konn pa renmen. Ou konprann? Kounye a, avan w fè manje, ou gen dwa mande yo ki manje yo vle manje jodi a. Apre sa, ou konnen Sisi, Mwen gen lontan m pa vwayaje, disivre, e m ap vwayaje Sisi. Kiyès sa? Sa pa lòt ke James. Bebe. Sa k ap fèt cheri? Anfòm. Kòman w ye? Anfòm. Chita. Kounye a m apèn sou men w la, m di m pa wè w, m rele w telefòn m pa jwenn ou. Wi, telefòn mwen an fèmen. Kòman w ye menm bebe? Mwen anfòm, wi, kòman w ye menm? Anfòm wi la. M si n ap panse avè w tou. Bon, kounye a m chita la m ap plenyen, m di m pa wè w, m t al lakay ou, m pa vle ale pou m pa jwenn ou. Non, m pa t la vre non, m te gen de patnè devan la, m t al kote yo, m te gen yon bagay m t ap fè. E kounye a m ap ale la kounye a. Ok. Bon, kounye a nou la, nou poze, n ap panse a move lavi an. M konprann sitiyasyon nou vrèman, men m vin vrèman santi m raz, m santi m dezole paske m pèdi travay mwen, m vin pa ka reponn a bezwen ou jan m te konn fè l la. M santi sa domine m anpil. Men cheri, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa paske se pa ou menm ki ta vle l, se lavi a, paske lavi sa a nan mòd. M ap vwayaje Sisi. E ou konn se ou menm Sisi, mwen ta fè ki pou ta rete la avèk timoun yo pou mwen. Ebyen antoulèka patwon ou di ou gen pou vwayaje, ou ta kite timoun yo la ansanm avèk dèske ou fè m konfyans tou. Men m te ka vin dòmi ansanm ak timoun yo pou yo konnen mwen gon timoun epi tou li piti, m pa fè m nan kay la kont kò l. Bon, m pa kwè sa ap yon pwoblèm si w ta vin ansanm avèk li. Oh papa. Bon wap peyel, sal gen paka kite gwo fanm nan anndan kay la men kòm m pa konn kijan l ye sil piti sil gwo men sal gen l paka kitel anndan kay la. Wap peyel ah wap peyel apre sa li menm yap vin mennen pitit li anndan kay la pou vin manje tout manje nou anndan kay la èske ou konn sa ap bon. Granmoun yo toujou di w lavi sa se pòtalèt sanfout li ye, ou pa konn ki kote l ap mennen w. Men ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa paske m gentan konprann sitiyasyon an. E m pwomèt ou, nan ki nenpòt sikonstans m ap toujou la pou ou, ni bon tan ni move tan m ap toujou la pou ou cheri. Enben dakò bby, pa gen pwoblèm men ou konnen M renmen w anpil, m toujou ap chèche travay, ou konnen. M ap toujou mete may epi pou nou, pou m toujou reprann sitiyasyon yo jan yo te ye avan an paske m renmen w, m jis pa vle pèdi w, e sa k fè m ap fè tout sa k depann de mwen menm pou m kapab travay epi pou m kapab reponn a bezwen w. M renmen w tou cheri, m renmen w, e sa k fè m toujou di w kenenpòt jan sa ye m ap toujou la pou w paske m pa vle pèdi w. Dakò cheri. Sa fè m plezi anpil. Dakò. Palan de sa, jodi a ou pi fre ke jan w konn fre a cheri. Oh, a bebe, ou pase m nan jwèt. Ay, pa pase nan jwèt bebe. Konnen, fò m bay verite a. Wi, ok. Ou menm tou cheri, ou bèl anpil jodi a. Ah, ou konnen. Bon, bay verite. Papa pa okipe Kimberly tande sal gen li paka vin avèk pitit li an nan kay la. Oh oh bon lap peye li paka ret avèl oh oh. Oh sal gen li paka vin avèl nan kay la. Bon li paka ret lakay li. Kimberly tande. Ou tande ke vwayaje map vwayaje, dam lan ap rete la. Timoun nan son ti demwazèl li, li paka kitel pran kòl. Demwazèl. Se pa la lap vin rete. Men se 3 jou map fè deyò, epi 3 jou a, yap fèl la avèk nou. Kisa ou pa ka koul la. Men m pa dakò. Ou ka pa la lè w fini. Tifi ap vin manje anndan kay ou pa wè l ap vin manje, l ap bwè, apre sa pou peye l dèyè l an ou pa wè. Kimberly nou gen lajan. Ebyen cheri kòm m wè tanperati a pa vrèman bèl. Ah sanble pral fè lapli. Wi men nap kontre yon lòt fwa ankò. Ebyen pa gen pwoblèm m wè sa map prese rantre lakay la epi m kòmanse bay epi m ale cheri. Ebyen dakò bby nap kontre yon lòt lè. Ebyen ok. Ok tchao. Bye. Pòte w byen cheri. Mèsi ou menm tou. Dakò. Dakò. Jan fè m toujou renmen l malgre li pa gen mwayen, li pèdi travay li men li toujou ap ban m de mo ankourajman. Li fè m santi m ap viv. Wè kò nèg sa m pa ka pèdi l pou wè lòt la menm ap ban m konsèy pou m kite l. M p ap okipe l non. Al m wè nan move chemen. Pa gen pwoblèm se pou l ta la. Kisa manje ye? Manje pa anyen Kimberly. Hein? Chak jou la manje ap jete. Nou pa vle manje. Ou konprann? Madan Kòman? Madam, se mwen ki granmoun nan kay la. Kay la se pou mwen l ye. Kay la se pou mwen. Se mwen k ap travay. Se mwen menm ki fè konpla la. E se mwen menm ki achte tout bagay yo. E sa m di a se sa, pa okipe Kimberly. Men ban m di w patwon, jan m wè de ti vit la gade konsa, sa pi chay pase l paske li pa di anyen men li menm menm, li gon jan l ap gade l fini di ou pit l ap vin manje anndan, m pa wè sa anyen paske se nan manje m ap pote ba ti pit mwen an. Pa okipe l, genlè se grangou l grangou. Pa okipe l, m konn bout li. E grangou l grangou. E al okipe zafè w. Ben ok patwon. Fanm nan pa renmen seri de manje sa yo non. M pa konn ki manje nou t ap manje jodi a. Men yo t ap rele nou. M pa t konnen, men yon lòt lè. E fim nou t ap gade. Men yon lòt lè, m a fè yon lòt manje ba l paske m pa t konnen ki manje nou t ap manje. N ap wè si n ap manje l jodi a. Non, lòt fwa w a manje yon lòt manje. E fim mezanmi. Kimberly, Davens. Men mwen. M prepare manje pou nou, sot manje. Ki manje ou fè a? Diri blan, sòs pwa legim. M te di l pa t renmen l. Mwen pa renmen manje sa non, jodi a m pa manje. Lè w fè yon lòt manje m ap manje. Men m pa t konnen si nou pa t ap manje manje sa. Men, se nan salon nou te ye, ou te ka rele nou, e fim nou t ap gade. Enben, eskize m, m pa t konnen, men yon lòt fwa ankò m p ap fè sa ankò, n a manje yon lòt manje. Yon lòt fwa, m pa manje manje sa. Nou dakò? Dakò. Fè lè m al lakay mwen. Mesye John? Wi, isi. Wi. Antoulèka, lè a rive, m pwale paske m fè manje, m wè timoun yo pa manje, m pa konnen si se fason yo pa renmen, m pa konnen si se manje a yo pa renmen. Bon, kapab se pa fason yo pa renmen non, kapab manje ke ou fè a yo gendwa pa renmen, men pa okipe w, sa vle di m ap ranje sa. Konprann? Pa okipe w, m ap ranje sa. Antoulèka, m pati paske lè a rive, m pral jwenn ti pitit la lakay la paske ou konnen pa gen moun. M ok, pa gen pwoblèm sesi. Ale si e vle vin avèk li wi. Enben dakò. M byen ok. Oh, kote w pral ak manje sa?